Konferans de près lan li te fèt nan objektif pou kapab mete gran piblik lan okouran de kijan senkyèm edisyon an te dewoule. E nou menm kisa ke nou retni, e m kab di globalman nou soti satisfè, e kisa ki te fèt, epi kisa moun yo ka atann pa rapò sitou avèk sa nou te pwomèt pou senkyèm edisyon an, nouvote sila, byen ke nou pa antre dan lè detay, men m kapab di globalman nou te vle fè moun yo konnen ke nou satisfè e ke non sèlman an tèm dafliyans, an tèm dòganizasyon, e sou pe y ap konnen ki konbyen kòb ki te rantre pou koze mayo yo e konbyen kòb ki al jwenn Regwoupman dè Be. Regwoupman dè Be se yon òganizasyon ki regwoupe yon ansanm de zòn ki se Bosan, Bito, Bino, epi Belòk, Bosye, se 5 zòn sa yo ki gen yon ansanm de moun ki ap mennen òganizasyon sa, se yo menm ki te gentan ap travay sou kesyon pasrèl lan, ki te gentan gen pwojè a ekri, e se avèk yo y ap pral kontribye, pral travay pou kapab mete sou pye pasrèl sou bèy lan. Non, nou poko kapab di men konbyen li ye, piske gen de nòm administratif ki oblije nou fè silans sou pwen sa an atandan ke regwoupman dè Be li prè, epi nou menm n ap kapab di avèk tout moun men konbyen kòb, e lè sa a tou, tout moun ap wè li, se yon bagay k ap fèt an tout transparans. Konferans de près jodi an, se te pou nou te kapab bay rapò konsènan senkyèm edisyon an. Donk, kisa ki te, konbyen kòb ki te rantre, konbyen kòb ki te sòti, konbyen ki rete nan kès, ki moun ki te pote kole, ki enstitisyon ki te pote kole. Donk, se sa an gwo nou te genyen pou nou te pataje ak gran piblik lan e avèk laprès pli presizeman jodi a. Wi, nou pli ke satisfè paske moun yo te pote kole e apati de sa ke yo te bay, nou te jwenn pou ke nou te fè tout depans pou nou te fè yo, pou nou te prepare senkyèm edisyon, asavwa prepare mayo, fè bandwòl, e fè tout sa w konnen ki te genyen pou fèt yo. Men malgre ke nou pa vrèman rete kòb nan kès, paske nou kwè nou sèlman rete 505 goud nan kès, nou kapab di li, e nan fon ke nou te resevwa. Kòm trezoryè jeneral ki t ap jere senkyèm edisyon Yogenn ap pedale a, rantre e sòti de fon yo, nou te jere yo separeman pa rapò avèk kesyon jesyon mayo ki te gen ki t ap vann nan pwen de vant yo. Mayo ki t ap vann nan pwen de vant yo, nou jere yo separeman. Sa vle di tout kòb ki rantre pou kesyon mayo nan moman an, nou kite l apa pou n kapab jere kesyon sa a avèk regwoupman dè Be pou kesyon pwojè e konstriksyon pasrèl lan. Men rapò sa nou bay jodi an, se rantre ki fèt de 3 kategori de finansman, dyaspora a, antrepriz yo e patikilye yo. Sa vin fè ke nou rantre 1 milyon 51 mil 850 mil goud e nou depanse 1 milyon 107 207 mil 275 goud. Nou rete nan kès nou 505 goud. Sa se premye kès. Kès sa nou te mete apa pou nou te kapab jere rantre e sòti de fon yo andeyò de jesyon kès ke nou te mete pou jesyon mayo. Bon, nou pap di se yon echèk paske premye objektif Yogenn ap pedale se satisfaksyon popilasyon an. Lefè ke popilasyon an satisfè, nou pa vize pwofi paske nou pa yon antrepriz a bi likratif, nou pa vize pwofi, nou pap di se yon echèk, men nou kapab di se yon reyisit. E nou kwè tou deja n ap vanse paske nou gen dyaspora yo dèyè nou, nou gen antrepriz yo ki kwè nan nou, e nou gen anpil patikilye ki kwè nan nou. Nou kwè, kèlkeswa, menm lè nou pa gen ase mwayen kounye a la nan kès nou, le moman ke nou lanse yon pwojè, dyaspora yo ap ansanm avèk nou, patikilye ap ansanm avèk nou e antrepriz yo ap avèk nou, nou pa kwè se yon echèk, paske tout moun satisfè de senkyèm edisyon. Bon, pou kounye a, m rezève m le dwa ke m pap di konbyen ke nou gen pou nou bay òganizasyon an, paske nou konnen nan tout antrepriz gen kesyon jesyon de fon de prevwayans, gen kesyon fon de jesyon. Nou ap analize ansanm avèk òganizasyon, nou pral chita ansanm e le moman ke tout bagay fin set up, n ap envite laprès e tout moun ap okouran men konbyen k ap rezève avèk YAP e konbyen ke nou ap bay e pou konstriksyon pasrèl la. Kounye a la, menm jan nou te di l, nou pa ka di konbyen l ye, konbyen montan an ye, nou gen pou nou envite laprès ankò pou nou kapab di l konbyen l ye. Bon, nou ap panse ansanm, menm jan prezidan an te di deja, nou pral panse ansanm pou nou wè Deja nou gen pwojè y ap klere a ki potko fini, n ap kontinye ansanm avèk li. E ansanm nou pral chita sou tab la pou nou wè kisa nou kapab pote de nouvo e kisa nou kapab fè pou nou kapab satisfè popilasyon an, kisa nou kapab fè ansanm pou nou vanse avèk y.